bonswa tout moun, sa pral depan de lè n ap gade videyo sa, se zanmi pa w Alcide. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi an, se kote ke m vin esplike nou kijan de sakrifis mwen fè pou m kapab reyalize videyo m yo, pou m kapab fè videyo m yo bèl e pou yo rive nan zye piblik lan. E ou menm k ap fè YouTube, ou menm k ap fè videyo, ok, ou menm k ap fè videyo, sitou pou YouTube. YouTube renmen bèl imaj, li renmen lè imaj lan klè, lè imaj lan parèt bèl. Epi mwen menm ke m pral montre nou ki sakrifis mwen fè pou m kapab fè imaj mwen yo parèt bèl, ok. Paske mwen m gen anpil moun ki renmen videyo m yo, gen anpil moun tou k ap felisite m. E pandan ke n ap felisite m nan, se yon gwo gwo fòs nou ban mwen pou m fè plis sakrifis pou videyo yo, ok. E konsa tou nou mete plis fòs nan mwen menm. E mwen menm tou m ap fè sakrifis pou m ban nou bèl imaj, ok. E rete branche pou nou kapab wè kijan de limyè m achte pou m fè imaj mwen yo soti byen, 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 byen bèl. Oh my God. Ok, rete branche timoun, m renmen nou anpil. Ok, mes amours, mwen retounen pou m kapab montre nou kijan mwen pral montre nou de jan de limyè mwen achte. Pou m kòmanse, m ap kòmanse nan, nou wè m gen yon kamera. M ap kòmanse nan limyè sa ansanm avèk nou. Nou wè, mwen genyen limyè sa ke mwen achte. M panse ke nou wè l byen. Ok, nou wè, konsa li fonksyone. N ap pran, n ap mete li anlè, pa anlè konsa, l ap ban nou bèl, bèl ekleraj. Ok, sof, m ap fin anrejistre videyo a, m ap montre nou kijan li ye pa anlè. Rete nan dènye finisman videyo a, m ap montre nou kijan l parèt. Sa nou wè jan li ye. Si yon moun ta bezwen achte tou, but, si w ta enterese w bezwen achte, m ka fè w jwenn. Dakò, m kapab fè nou jwenn ladan yo. Li vrèman klere. Ok, sa se premye limyè. Ban m kase pou l pa kraze. Paske lajan pa fèt fasil, timoun. Ok, ban m ranje l pi byen. Yo nou wè, m ap fè sakrifis paske YouTube renmen bèl imaj. Limyè sa yo tou, yo vrèman klere, ok? De jan de limyè konsa yo, yo vrèman klere, yo bon anpil. Ou menm ki jwenn yo pou achte depi w se yon YouTubeuse, ou se yon moun k ap fè videyo, brèf, y ap vrèman ede nou, ok? Nou kapab itilize yo pou chanm nou. Tankou sa m montre nou an, nou kapab itilize l pou salon, pou nou mete nan salon. E m ap montre nou lòt limyè mwen genyen ankò. Limyè sa yo anpil moun konnen yo, e konsa tou gen moun ki pa konnen yo. Ok, de jan de limyè sa yo, yo, nou wè pa m nan e 3 plas li gen pou l pran 3 telefòn, oubyen 3 kamera, oubyen m pa konnen sa w ap poste a, sa pral depan de ou menm. Bon, m gade pou m wè si m pa kite yon lòt bagay. Sa se faktou yo ban mwen. Ok, bon, m mete faktou nan la. Nou wè, men ni sa se yon lòt limyè ankò. Sa li menm, nou konn, gen anpil moun ki konn limyè sa yo trè byen. Mwen pral ranje sa yo pou m mete yo nan mitan la, konsa yo pral sòti. Nan fen videyo a, m pral montre nou kijan mwen mete. E sa se pye limyè sa, ok? Sa se pye limyè sa, l ap kanpe, lè m fin vise l, mwen fin ranje l, l ap parèt byen dwat sou li. Lè m fin ranje li, n ap wè kòman m ranje l, rete branche pou nou kapab wè tout ti detay, dakò? E sa se yon lòt bagay, e ou menm ki ta gen ide achte li, se ou ke ou konnen, m bat pou achte l avèk chajè a, pou kapab chaje l. Mezanmi, YouTube mande pou fè videyo, YouTube pa manje kouray pyès moun. Li pa manje kouray pyès moun, e ou menm tou, lè w ap fè yon videyo, bat pou fè sakrifis pou videyo a kapab bèl, pou l gen yon bèl imaj. YouTube pa renmen imaj ki nwa, imaj ki parèt yon jan, yon jan nan zye l, li vin mal pou wè kisa k ladan l. Ok, sa yo e ti vis bagay pou vise limyè, bay pou mete telefòn nan, oubyen m pa konn nan sa w ap filme a. Majorite moun se nan telefòn yo filme, sitou pou mwen, majorite videyo m nan telefòn mwen filme yo. Jan nou wè a, mwen pral vise yo epi tou, m ap montre nou kijan tout bagay ye. Pa bliye m renmen nou anpil, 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 anpil ti bebe m yo, sitou pou gason yo. Yo vrèman ankouraje m anpil, anpil, anpil. Waw, m pa konn kijan pou m ta di nou mèsi. So, pou jan ke nou sipòte m, pou jan ke nou ankouraje m. Yon ti gouyad m ta fè pou nou. Ok, e rete branche, m pral montre nou kijan mwen vise limyè a. Ou wè m vrèman ap swe, salon an pa gen albanik, m vrèman ap swe. Fò nou fè atansyon pou l pa kraze wi. Dakò mes amours? Jan nou wè a, mwen gentan mete l kanpe, mwen vise l. Kounye a, nou kapab mete telefòn nan an YouTube. Nou konnen tout moun konnen trè byen YouTube mande pou nou fè videyo nou 9 pa 16. Ok? E limyè a vrèman briye e li pran koulè ou renmen. Ok? Se konsa sa ye. Oh, mes amours, mwen retounen pou m kapab vin montre nou kijan mwen monte limyè a. E se mwen k ap filme pou kont mwen, e demwazèl mwen konn filme pou mwen, li pa la, l al nan sèvis. Nou konnen mwen menm se yon lòt moun, nou konprann? Pitit mwen pa, mwen menm pitit mwen se yon lòt moun, mwen menm se yon lòt moun. E, ok, pou m montre nou, nou wè kòman mwen moute limyè a, men kòman l vin ye. Si ou vle, ban m kapab montre nou, ban m bese m ka montre nou. Si ou vle, ou kapab fè limyè a pi wo nan sa yo, ou vise l, ou fè l pi wo. M panse nou wè byen. Se mwen menm k ap filme, m panse nou gen kontwòl sa m ap di an. Lè ou fin vise l, li ka bay, li bay plizyè kalite limyè. Ban m kenbe sa pou nou kapab wè. La, ou peze l. La ou off li, ou fèmen l. La ou ouvri l. La ou mwens li, eskize m, la ou mwens li, la ou plis li. E la tou, ban m bay yon ti zoom pou nou kapab wè. Wè, la, ou wè kote nou ouvri, nou wè kote nou fèmen. E kote ou la, ou bay plizyè koulè. M ap montre nou kòman l chanje koulè. Nou wè, la, li chanje koulè. La, li chanje koulè. La, li yon lòt koulè. La, li yon koulè. Sa vle di koulè ke nou wè ki fè videyo an byen an, koulè ke ki fè imaj nou parèt pi byen, se li menm ke n ap pran. Ok, e nou kanbyal, nou kapab ba l wouj. Mwen, m tonbe. M p ap retire videyo a non, m ap kite l la. E konsa, mezanmi, lè w pa gen moun ki pou filme pou ou. E nou wè la, mwen chanje koulè. Wè, koulè sa fè m cho, m gentan ap mouri ak sou. M prefere pran koulè blan an pito, koulè blan an pa fè m twò cho. Sa vle di ke m ka pran koulè blan, ok. Jan nou wè a mezanmi, yon moun ki bezwen ti limyè sa, l ap vrèman, vrèman, vrèman bon pou ou ka bay yon bèl, bèl imaj. Bèl, bèl imaj. Ok, mes amours, se te tout videyo m te pote pou nou pou jodi an. Mwen espere ke nou kontan e nou renmen videyo a. E m panse nou renmen limyè a. M espere ke nou renmen, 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 renmen limyè sa. E si ou bezwen, pa neglije kontakte m nan nimewo sa yo pou nou kapab achte l. Li pa vann chè, li vann sèlman 40 dola ameriken. E si w gen 2000 peso tou, ou kapab achte l, dakò? Men gen plizyè pous. Gen plizyè pous. Gen plizyè, ok? Gen plizyè, jan nou wè an. Li gen, nou ka fè l vin pi wo, nou ka fè l wo, wo, mwen pa kite l, mwen pa fè l wo, m kite l tou ba konsa. Ok, men lè m ap fè videyo, m ka fè l wo, wo, pou m mete l menm wotè avèk mwen. Pou l ka, oh Jezi, konnen bò lari m rete, mezanmi, bri ap pase nan videyo a. M espere ke nou konprann sa m di an. Nou ka fè l wo, pa bliye yon moun ki bezwen limyè achte, kontakte m nan nimewo sa ki se 809 750 14 65. N ap mete plis 1 devan l, ki se 809 14, non, m mal di nimewo a. 809 750 14 65. M bliye nimewo a, nimewo a mwen bliye. Kite. Ale, alelouya, ale, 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 alelouya. M pa konn chante non. Men legliz lan tou pre m nan la mezanmi m pa al legliz. M pa al legliz la, legliz la poko twò enpòtan pou mwen. Ale, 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 alelouya. Ale, ale, m pa konn chante a. Nou tande chante a, nou tande nan legliz la. Nou tande? Moun yo ap chante legliz la, mwen m pa ka al legliz, m ap fè videyo. Ok mes amours, sa se sa anlè a, sa m te montre nou an. Sa ki fèt kankou yon albanik lan, ok. Se pou anlè a, li vrèman vrèman klere. N a kontwole videyo m yo pou nou wè lè m ap filme kòman yo parèt. Dakò? Li vrèman parèt. Rezon pou nou kapab wè si videyo yo bèl, si kamera yo briye, se poutèt sa mwen fè videyo san mekòp. Menm poud m pa pase nan vizaj mwen pou nou kapab wè si kamera yo, si, se pa kamera non, si limyè yo vrèman klere. Nou kapab wè tout limyè yo klere sou mwen la. M pa gen mekòp. Wè vizaj mwen vrèman, mwen gen kèk ti bouton k ap pete ladan yo, sof m pral fè tretman pou yo. Dakò? Jan nou wè a, se konsa, se te videyo sa m te pote pou nou jodi an. M panse ke n ap renmen l, ou menm ki renmen videyo a, ba l yon like, pataje l, kite yon kòmantè pou mwen, ok? M ap tann nou nan kòmantè a si nou ta renmen gen limyè a, pou nou di wi Alcide, m ta renmen gen yon limyè. M konn anpil youtubè ta renmen gen yon limyè konsa. E so, E videyo cheve a, m anrejistre l pou nou, sof m pral lage l. M pral lage l pou nou swa demen si Dye vle oubyen aprè demen. Videyo sa m pa konn kilè m ap lage l pou nou. Rete branche pou nou ka wè tout ti bagay. Bizou! Te quiero tout moun. Si vous voulez être roi, vous devez me tuer.